Fanatik yo, kòman nou ye? Jodi a la mwen pote yon nouvo resèt pou nou. E se pou tout moun ki t ap mande m videyo sa, jodi a mwen pote l pou nou. E pa bliye avan m kòmanse ba nou resèt sa, pataje videyo a pou nou, pou yon lòt moun kapab wè l, yon lòt moun ki nesesite remèd sa pou yo kapab jwenn li. Ebyen videyo jodi a se pou tout fi ki pa ka ovile, ebyen nou pote remèd la pou ou jodi a, trè senp, trè fasil, ou kapab fè li, li vrèman, vrèman efikas. Depi remèd natirèl pote remèd sa pou ou, so ou kapab fè li san pwoblèm. Avan nou kòmanse ba ou resèt sa, pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube la pou nou mezanmi, silvouplè, silvouplè fanatik yo, fanatik remèd natirèl yo. Tanpri, tanpri, nou gen plis ke 8000 moun sou paj nou an la. E pa bliye l te mete 500 moun pase lage yon abòne pou nou sou YouTube. Sa vrèman fè nou plezi e n ap toujou kontan pou nou kapab pote bon resèt sa yo pou ou. Resèt sa ou nesesite a, ou pa pral depanse pil kòb ankò lopital pou kapab fè sa. Ok, ebyen remèd natirèl pote l pou ou jodi a. Pa bliye lè ke ou fin gade videyo a, kite yon kòmantè anba l. Di nou ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou. N ap kontan pou nou fè l pou ou. Mezanmi, avan ke mwen bay videyo a, moun yo k ap plede prive m, mezanmi, mwen pa mete nimewo m la pou sa, ni pou moun vin koze ansanm avèk mwen, paske m gen travay mwen pou m fè, mwen kite l pou m reponn nou. Ok, m gen aktivite m, mwen kite l pou m reponn nou. Mwen pa mete nimewo m pou moun vin koze avè m, silvouplè. Mwen pa mete nimewo m pou si e pa bezwen w bezwen m vrèman, pa ekri m. Tanpri silvouplè, mwen pa mete nimewo m pou moun vin koze avè m, ni mwen pa mete nimewo m pou m pèdi tan. So, mwen mete nimewo m si ke pandan ke mwen bay resèt yo, gon bagay ou pa konprann, mwen la, m kapab rann ou sèvis la, m kapab reponn ou, m kapab ba ou plis eksplikasyon sou sa. Ok, lè ke nou fin gade videyo m yo, nou gen yon bagay nou pa konprann, nou kapab ekri m, nou prive m, m kapab ede nou konsa. Si nou gen yon bagay nou bezwen, m kapab ede nou. Ok, tanpri silvouplè, silvouplè, sispann ekri m san bezwen. Ok, kòman ou pral kapab fè sa? Sèlman w ap bezwen fèy bazilik, ok? M panse nou kapab jwenn li achte, ok, si nou pa gen l bò lakay nou. Kijan n ap fè sa? N ap lave fèy la byen lave, fèy bazilik mwen di nou mezanmi, n ap lave l byen lave. W ap mete l bouyi, ou kapab bwè yon tas. Ok, ou kapab bwè yon tas fèy bazilik. Se pou fanm ki pa ka ovile. So, depi ke ou pran fèy sa, ou bouyi l, ou bwè, ou kapab fè sa 3 fwa pa semèn, mezanmi. Ou pa ka pa ovile, ok?